Youn nan bagay ki fè mond lan evolye rapid konsa, se gras ak anpil gwo envansyon. E envansyon sa yo pèmèt nou viv avèk plis fasilite ke moun nan tan jenerasyon pase yo. Pandan ke nou gen posiblite pou n viv de gwo envansyon sa yo, se konsa, li toujou bon pou nou konnen istwa yo. Pa egzanp, ki moun ki envante yo? Nan ki dat envansyon sa yo te premye parèt nan mond lan? Ebyen, se de sa m vin pale nou nan videyo sa. M ap mande nou pou nou byen enstale n pou n vin dekouvri top 5 pi gwo envantè ke mond lan konnen. Pami yo, n ap konn kiyès ki envante pafen, dwòn, elatriye. San pèdi tan, ann al dekouvri 5 gwo envantè sa yo. Nimewo 5, Charles Revson. Revson se yon Ameriken ki fèt 11 oktòb 1906 e li mouri 24 out 1975 avèk 69 lane. Gras avèk Revson, endistri kosmetik la ta pral konnen yon lòt nivo, lè Ameriken an ta pral envante premye vèni a ong ke mond lan konnen nan lane 1932. Medam, si jounen jodi a nou gen posiblite pou n fè zong nou bèl, se gras avèk gwo envantè sa ki se Charles Revson. Nimewo 4, Aimé Guerlain. Guerlain se yon entènasyonal fransè ki ta pral envante nan lane 1853 premye pafen ke mond lan ta pral konnen. E pafen sa te rele L'eau de Cologne Impériale. Epi nan dat pafen sa te envante a, li se te yon pafen ki te envante spesyalman pou madan Napoléon III ki te enperatris peyi Lafrans alepòk. Avan mwen pase ak lòt 3 yo, m ap envite w kounya abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn nan videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Nimewo 3, Harold Pinckney Brown se yon Ameriken ki fèt 27 out 1869 e li mouri an 1932 avèk 62 zan. Ameriken sa se te yon fizisyen epi yon gwo envantè. E pami envansyon ki ta pral rann Brown selèb anpil, se lè li ta pral envante premye chèz elektrik ke mond lan konnen. Nimewo 2, Dov Moran. Moran se yon Izrayelyen ki fèt an 1955. Moran tou se yon enfòmatisyen e gras avèk konesans li nan domèn enfòmatik la, Moran te arive envante premye kle USB ki egziste nan mond lan. Nimewo 1, David Harari. Harari se yon Izrayelo-Fransè. Pandan karyè pwofesyonèl li, David Harari se yon enjenyè epi yon enfòmatisyen. E gras avèk travay li yo, Harari ta pral envante premye dwòn ke mond lan konnen. Ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye di nan seksyon kòmantè a, kisa ou ta swete envante pou nou kapab fè listwa menm jan ak anpil lòt gwo envantè. Mwen swete ke n te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.